Jay. Nan kote Jay nan bal la. Tout panse m se Jay, tout panse m se Jay. Dòmi, Jay leve, Jay. Franchman, kè, kòman telefòn mwen fè dichaj la tou? Ah. Kòman w pase konsa cheri? Ah, jodi a m pa nan san m non. Sa w genyen? Bon, e paske m renmen w ki fè m vin la. M pa t ap vini la menm. Men mezanmi, Dalila konsa pou timoun pa bon moun. Ah. Bon mwen. M fè manzè konfyans anpil, tankou se de grenn je nan tèt mwen wi. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Wè la mete fanm sou w, mete kran. Atche. Donk ou wè depi lè m fin rankontre Jay nan bal la, tout panse m se Jay, tout panse m se Jay, dòmi Jay, leve Jay. Franchman, kè, kòman telefòn mwen fè dichaj la tou? Telefòn mwen dichaj, m pa ka pale ansanm avèk Jay menm non. Atche, jan Jay renmen m la, m renmen Jay, Jay renmen m mezanmi. Oh Jay, cheri doudou. Ooh Bondye! M damou Jay twòp. M kouche m pa bon. M chita m pa bon. Ooh m pa konn sa m fè ankò non. M kanpe m pa bon mezanmi. Jay twò damou, Jay twò damou. M pa sa m ka fè ankò menm. M twò damou Jay. Alo Jay cheri m anvi tande w bèw. Mezanmi. Pa ka sipòte non. E ou kote w te ye la? M te la, m te kache. Sa k pase? Ki Jay? Ou te kache. E poukisa w te kache la? Oh, kiyès Jay? E ou, ki kesyon w ap vin fè m la madanm? Madanm w ap vin di m kiyès Jay, kiyès Jay, kiyès Jay, e ki Jay ou konnen? Konbyen Jay ki gen? Talè, talè, kiyès Jay? Sa vle di gon lòt Jay ki vin abite nan zòn nan ankò? Di m non, m pa konnen non. E Jay, non mwen li te ye? Kòman sa? Bon pou ou se non mwen li ye. Ou se mari. Ebyen si w wè sa non mwen. Ou trèt la? Ou menm ki trèt, trèt pou trèt, ou menm ki trèt. Ou sot trèt la? Ou trèt tou. Dèlilo, m pa t janm ba w sa. Ou sot trèt la? Donk, tout esplike m sou koz ou men sa Jay fè pou mwen. Tout sa m genyen m ba ou l, m pataje ansanm avè w. Tout sa Jay fè m kado, m pataje l ansanm avè w. E sa ou konn ap fè w kado a tou, bon nan men ki moun li konn soti? Se nan men Jay. Nan men Jay? Wi. Konsa manzè te ye la, fin goumen ak mwen pou yon nèg, oh se nèg sesi, li te dim Jay se sèl la, tann mwen, Jay pou sèl li fè. Bon mwen janm damou Jay la. Kaka la fè, bon, bon m pa konn sa k pase m la m pa kite atè a la menm. Kisa k pase m la menm? On mwa li te sipoze rete lakay mwen, on anbilans pou yo te rele vin pran li la wi. M pa konn sa k pran m la non mwen menm, franchman. Kè. Onè! Kiyès moun ki la ankò la? M di m la pa nan sanm la deja vin anmède lespri m la ankò. Dalove wi besti. Avanse non. Nou bay lanmen besti. E sa w gen labitid ou bay lanmen an tankou son moun mò byen nève pase Nou tout se menm. Kòman nou tout se menm nan? Sa vle di ou vle di m ou nan pwoblèm ansanm ak Sara? Wi m nan pwoblèm ak Sara menm wi. M wè Sara sot vini la, i vin manke m dega pou maranm, oh Jay se nonm li, Jay se sesi, Jay se sela. Konnen li konnen Jay se nèg dous mwen ye. E sa w ap jeste m konsa. De ki Jay w ap pale m la menm, m tande kon. Konbyen Jay ou konnen gen nan zòn nan la, di m de ki Jay w ap pale a. Yon sèl Jay m konnen gen nan zòn nan se mara Sara ye, m pa konn te ka pran nan men. Wè ou dèyè l, je w chèch. Je w chèch. Ou pa bon. Nèg dous mwen. Wè se lè fè sa ou pa bon. Ebyen si wè sa m ap fè w soti ak kalòt lakay mwen. Ou soti ak kalòt m soti non. Soti ak kalòt. Kanpe la, kanpe la. Woy! Bon, ale pote la. Mwen dèyè bon men ou deja konnen m besti, ou deja konnen m deja. Ou deja konnen m deja. Kisa ou vini sou gè konsa? Ou deja konnen m deja. Kounya nou tout vin bat mwen non. E sa w genyen menm? Mwen se Dani Love ki sot fè m nève la wi. Kouman fè w nève a? Mwen m bezwen konnen kisa w gen ansanm ak li. Mwen pa vin pale m de fanm sa la non, m pa vin pale m de se fi tèt m fè mal, tèt m ap boulvèse. Donk kisa l di w? M sot lakay, lè m rive m frape, ò rantre non, lè m ap pale ansanm avè l, ò nou tout se menm nou ye, lè m mande l kòman nou tout se menm nan, m di sa l di m nan kontan ansanm avè Sara. Ò men ki sesi ki sela, ò li sot goumen ansanm avè, bon m pa ka di w menm pitit, bagay sa yo ban m tèt fè mal. Tèlman bagay sa boulvèse nan tèt m, bon tèlman manzè sèlman fè m nève. Ò ta, ò mete m deyò lakay la. Ò li pa plen m ak kalòt men m pran manzè tou. Ak yon rafal kout pwen. Dani Love son ti pèlen li ye wi. Ou pa t janm kwè l tout tan m t ap di w moun t ap di m men sa men sa m pa t janm kwè. Se pandan m ap vini lòt bò a m pa frape. Epi wi m jwenn manzè ap pale de Jay, kijan li renmen Jay, Jay sesi, Jay rantre nan kèrèy, li pa ka dòmi, li pa ka sesi, li pa ka sela, men rele Jay nan telefòn, kou m ap tande m ap koute. Li parèt sou li mande kiyès Jay, manzè kanpe li kase yon kou pa konyen se non mwen, m sezi. M di se gon lòt Jay ki abite nan zòn nan kò, li di m, oh se Jay mwen an, l avèk Jay sesi sela. Ah m pa manke goumen ak manzè. Talè, talè sa, Jay nèg dous sòlò konn ap pale m de li a. Se Jay menm. Ou wè, se kounya m aprann sa, m pa janm sipoze pale ak manzè de Jay, paske m panse manzè gen li vye ide de Jay. E wè si pa poze, jan l vle l ap poze ak Jay. Ou wè, se sa m konn ap di w la, ou toujou ap di m zanmi pa konn trayi zanmi, enben se la pou wè zanmi trayi zanmi, tande. Mwen, m pa nan bagay, m pap janm nan grenn avèk manzè ankò pou jis m kite zòn nan, m pap janm nan grenn avèl ankò. Enben ou konn sa n ap fè, i gon ti kote i toujou chita. M ap pase ansanm avè w la paske chak kan m ap pase m toujou wè i la. Ou konn ki kote? M toujou wè i la. Enben sa l di m nan e verite? Se Jay k ap chwazi ban m manti? Sa vle di sa l di m nan e verite i ye? Ki kote ou konn wè i besti? Di m non. Bon, m ka di w kote m konn wè i chita a, y ap pase men nan vizaj, bon ti karès. Sa vle di ansanm. Pitit, bon. Sa vle di, se paske m pa t janm konn montre w Jay ki fè w pa t janm konn di m men kiyès Jay. Mwen m pa t konnen, se pandan talè a epi l ap pale ansanm avè m, epi m vin raple m vin wè ki moun. Lè m di konsa, oh se pa Jay, marasa a, ah manzè pete goumen ansanm ak m. Ou pa bat li, pa konn goumen non, lach li ba, ou pa bat li. Bon m di w m fann bò vizaj li ansanm avèk kout pwen, m di kite bouzen yon ti pèlen ye. Li pa wont non mezanmi. M fè l kite bouzen. Ebyen ok, n ap jere sa tande besti, wè la, pa pran ti moun tande. Misyon akonpli. M ap bat manzè, m ap fini ak karyè li. N ap manke ti. Kòman w pase konsa cheri? Ah, jodi a m pa nan sans m non. Sa w genyen? Bon, e paske m renmen w ki fè m vin la. M pa t ap vini la menm. M pa nan sans m menm non. Talè. M konn wè avè w pa te ti zanmi. Kot ti zanmi sa yo? Ah, avè yo pa tèlman alèz kounya non. Sa w gen avè yo? M pa gen anyen non. Men m pa alèz avè yo. Ou gentan gon bagay avè yo la. Nou menm fanm. Nou menm. M di w m pa gen anyen Jay, w ap di m gentan gon bagay. Talè, talè, nou pa konprann. Nou pa konprann nou non.